Bonjou abòne, bonjou entènot. E kòm nou toujou di sa, se yon plezi pou nou a chak fwa nou gen posibilite pou nou e fè sa, nou toujou e kè nou toujou kontan. E paske se pasyon nou. E jaden an konnen fò nou ba w update e sou jaden an paske e jaden an li menm wòl li se tanzantan l ap grandi epi nou wòl nou se tanzantan pou nou menm pou n ap montre w e kòman evolisyon e jaden an ap fèt. Men e m kapab di w e mwen menm ki mèt jaden an, monchè m renmen jaden an, menm pou mwen menm ki mèt jaden an m renmen l. Ou konn wè w gen yon bagay ou menm ki mèt li, ou renmen l. So m p ap ba w manti, e jaden sa tèlman pase de prezantasyon, e jaden an bon, gon bagay ki rele pase nan fèy, si w pa nèg andeyò ou p ap ka konn mo sa. E jaden an ka pase nan fèy, jaden an tèlman bèl, li ka pase nan fèy. Alò, m pral montre nou e kòman evolisyon jaden an ye. Li te nan etap pouse, li te nan etap an bouton, e li te etap, li te gentan bouton etap flè, malgre si l ap fleri toujou, men aktyèlman la li an ke sourit, e li an ke sourit, e pou m pa di sa ke li espèy. Alò, fò w konn, pou w konn mo sa yo, fò se nèg andeyò pou w ye. E lòt semèn nan tou, m pral montre nou sa ki rele kòs, lè l mete kòs. Lè l mete kòs tou, m pral montre lè l mete grenn. Lè l mete grenn, lè l koumanse ap rèk oubyen koumanse ap mi, m pral montre nou. Men etap jodi a se etap nespèy oubyen ke sourit la. Alò, e m ap mande w prete atansyon pou w kapab gade. Epi pa janm bliye abòne avèk chanèl Reyalite m pou w ka konn kòman pou fè jaden, pou w kapab renmen lanati, paske e Reyalite m se ami de la nature ke l ye. E paske lanati se kay nou li ye, se kay nou, fò nou pwoteje lanati, fò nou e anbeli l pou nou fè l bèl. Ebyen, e ou menm ki poko janm abòne, kòm m te di w sa deja, si w pa, depi w pa abòne avèk chanèl la, ou p ap jwenn pwa, ou p ap jwenn mayi, ou p ap jwenn patat, ou p ap jwenn manyòk, e ou p ap jwenn kann, ou p ap jwenn papay, e yon ta de choz ke ou p ap jwenn yo paske ou pa abòne. E ou kite yon kòmantè tou, non sèlman w abòne, fò w kite yon kòmantè pou m kapab wè ki moun ki abòne avèk chanèl la. Si w abòne, gen dwa pa konnen, men depi w kite yon mesaj, m ap konnen. Ebyen, swiv avè m pou n wè reyalite e jaden an, kòman li ye. Ann swiv avè m. Sa se etap nespèy. Ok. Sa se etap nespèy la. Ok. Oubyen ke sourit. Ok. Ok. Wè wotè mayi a ye. Wè. Mayi a vrèman awoyo. Ok. E si m ta fon ti ouvè sa la, pou ta wè wotè mayi a. Ok. Ki wotè mayi a ye. Ok. Epi pwa genlè ap donnen tou. Pwa genlè ap donnen a mèvèy. Ok. Sa son pye patat. Sa son pye patat. Ou kapab wè la, sa son pye patat. Sa li pa gen kote pou n manyen l. Tèlman li toufe. Ok. Ok. Bon, pye bannann la tou, fò m ta montre w. E pye bannann nou te montre w resamman. Nou te gen pye bannann nan. Ok. Fò m montre w pye bannann nan nan ki nivo e pye bannann nan ye. Ok. Gade pwa, gade pwa, gade pwa. Gade pwa. Ok. Ou wè pye bannann nan? Bannann avan yè ke l plante. Ok. Ou wè gwosè pye bannann nan? Wè. Wè, wè gwosè pye bannann nan. Atò moun ap di lanati pa bay, men kesyon m toujou poze, èske ou menm an kèlke sòt ou bay lanati? Alò, mwen menm ki mèt jaden an, m p ap ba w manti, m di w m renmen jaden. Mwen menm ki mèt li, m renmen l. M p ap ba w manti. Gade, sa se yon pye manyòk. Ok. 1. Jaden an bèl. Ok. Ok. Look at this. Men bèt la. Men bèt la. Sa se yon pati nan jaden an. Nan jou k ap vini yo la, m ap montre yo lòt pati, lòt pati jaden an. Ok? Men. Men. Sa w wè a, e pa maji li ye. Se pa maji, se pa maji. Ok? Nou pran ke sourit. Men sa k rele ke sourit la. Se ti kòs. Se ti kòs, se apèn ap met ti kòs. Ou wè ti kòs yo? Sa rele ke sourit oubyen espèy. Men ni. Sa rele ke sourit oubyen espèy. Ok? Ou pa gen manti la menm. Pa gen manti. Pa gen manti. Ditou pa, ditou pa. Pa gen manti. E se reyalite m li ye. Reyalite m li ye. Ok? Ebyen, si w twouve jaden an bèl, ou renmen jaden menm jan avè m, ou wè jaden an bèl, li merite felisitasyon, e w ap ban nou yon thumbs up, oubyen sa k rele like, epi w ap ekri yon kòmantè, epi w ap share videyo a pou nou, e pou plis moun kapab wè reyalite jaden an, e kòman li ye. Ebyen, se pasyon nou, e pou nou toujou prezante w jaden, paske jaden an vrèman, li ekstraòdinè, li vrèman pa se de prezantasyon. Alò, pou rezon sa, e nou mande ou menm ki poko abòne, e abòne avèk chanèl la pou nou. Ou menm ki pa konn kòman pou fè jaden, e swiv chanèl Reyalite m, l ap montre w kòman pou fè jaden. Epi, m panse nan yon ti moman k ap vini la, m pral montre nou lè pou ap mete kòs, lè pou ap mete kòs, lè mete grenn, lè l ap mi. Epi m di w, si w pa abòne, ou p ap jwenn pwa non. E ane sa a gen pwa, gen pwa. Men ou menm ki rete lwen, m regrèt sa pou ou, paske nou p ap ka peye transpòtasyon pou n voye pwa pou ou. Men ou menm ki rete nan zòn avwazinant yo, depi w abòne a chanèl la, w ap jwenn pwa. Ebyen, pa gen de, pa gen twa. Se reyalite m ye wi. Mèsi. A la pwochèn.